ka bare w a midi sa, destine w trase deja. O non de Jezi, destine w trase deja. De sa, Seyè Dye, ou bloke tout maji k ta fèt sou non nou, kèlkeswa kote yo t ap site non nou nan lè midi sa. M deklare m ouvri zye espirityèl mwen, dans le nom suprême de Jésus, madam. Aji fò, frè e sè, a midi sa. Ke le Senyè, li menm ki konn batay la, ke l batay pou ou. Ke dyab pa ka bloke w. Ke dyab nan bitasyon pa ka bloke w. Midi sa, Senyè, gen moun ou dwe delivre, gen moun ou dwe brize. Amèn, amèn. Amèn, amèn. Kèlkeswa alyans ki te kanpe devan yo, m deklare, Senyè Dye, ou va kanpe avèk yo. Ou va pase avèk yo d'une manière extraordinaire. Ou va gate tout maji mechan ap fè. Tout kote y ap site non nou, Senyè. M deklare o non de Jezi, nan lè midi sa, Senyè Dye, nou bloke anwo, nou bloke anba, nou bloke nan sid, nou bloke nan lwès, a oksidan, nou bloke kèlkeswa maji k t ap fèt, kèlkeswa kote yo ta te non nou. Senyè, m mande w tanpri, men lavi nou nan men w, la fami Dorcé nan men w, men la fami, amèn, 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 amèn. O Dorcé nan men w ankò, Senyè Dye, chak grenn moun k ap tande priyè sa, men fanmi Facebook la, YouTube la nan men w. Ou va aji pou yo, Senyè. Ou va transfòme, Senyè Dye, lavi yo an abondans, Senyè, an gerizon, Senyè Dye. A travay, ou va beni yo, Senyè. Gen sa, Senyè Dye, k ap tann yon, ki gon randevou, men m konnen randevou a, Senyè Dye, li va, o Papa, yo va rele yo, Senyè Dye, li va posib pou yo menm, Senyè Dye. M deklare a midi sa, Senyè, ou konn fè wout kote k pa gen wout. M deklare, menm jan w te fè wout pou pèp Izrayèl, gen moun nan fanmi Facebook la, w ap fè wout pou yo, w ap debloke yo. Gen sa k pa t gen travay, se pou y al travay. Gen sa k te malad, se pou yo geri, Senyè. Kote nou pran jenou nou nan lè sa, nou deklare, dans le nom de Jésus, Père de gloire, aji pou nou, Senyè. Aji nan lè sa, aji, Senyè, pou la fami. Oh, Aldaji, Senyè, pou nou menm, Senyè Dye, pou chak konpayon de nou, pou chak manm k ap tande priyè sa nan lè midi sa, Senyè Dye, sou Facebook, sou YouTube, m deklare, ou va debloke yo, Senyè, ke priyè sa va ouvri dènye tout pòt ki te fèmen nan dènye samdi sa nan ane.